Pou n viv. Men, mesye Keriel, silvouplè, wè sa w ta fè pou nou non. Pase se depòte nou ye, nou vini de men n de pye n. Nou pa gen anyen nan men nou fanmi m pou nou viv. Men m di w silvouplè, wè sa pou ta fè pou nou. Pase se manchèt ki nan men n n ap sèkle zèb. Se manchèt ki nan men n jounen jodi a la, n ap sèkle zèb pou wè si n ta jwenn lavi pou nou viv. Silvouplè mesye, tanpri fanmi ras mwen, wè sa w ta fè pou nou pou nou viv. Wa voye l sou telefòn jounalis la pou nou, paske chak jou nou lan zèb la la, maten midi swa san manje silvouplè, si w ka fè yon deba pou nou, w ap voye l sou telefòn jounalis la pou nou, jounalis la menm, l ap pase tcheke n, paske deja mwen pale ansanm avè l, kounye a mwen di l tou sa m ka di l, paske l konn jaden an, se lan jaden zèb li pase, li wè de granmoun fanm tèt blanch ak yon manchèt lan men yo, e kriye n ap kriye. Se kriye n ap kriye pou moun ede nou. Silvouplè fanmi m, kwè sa w ta fè pou de granmoun tèt blanch lan. Lè w fini m gen yon sè m ki depòte ansanm avèk nou, li malad nan men nou, nou pa ka jwenn anyen pou nou ba li. Bon lòt sè a, lòt granmoun sè a, li gen mari l ansanm avè l, mari a pa wè l an je. E chita l chita, si nou jwenn yon bagay pou nou lonje ba li. Tanpri fanmi m, silvouplè, ou wè si w ta fè yon deba pou nou, li te mèt sa w jwenn, pase l pa jounalis la, epi li konn kote nou ye, l ap enfòme pou kay nou, epi m pral bay non l tou, epi sa w ta jwenn pou w ba li, pou l te ka pase tcheke n. Pou l pase tcheke n, pou l pase sa w voye ban nou an, pou l pase tcheke nou, ki fè ke pou l lage l nan men n, silvouplè, wè sa w ta fè pou nou, silvouplè.